anpil plezi pou mwen dèyè kamera sa. Nan randevou nou an dan 5 minit de gras, de verite nan pawòl Bondye a. Donk, m ap entèveni dirèkteman swit avèk de moman ke mwen gen avèk de zanmi mwen, epi sa ke mwen tande tou an Ayiti. Mwen reyalize gen yon pakèt moun jèn ki dekouraje nan peyi a, yo vrèman dekouraje. Dekouraje de sa k ap pase, dekouraje de sitiyasyon sekiritè peyi a, dekouraje de pwoblèm ekonomi peyi a, dekouraje de pwoblèm enfrastrikti, pwoblèm edikasyon e ot. Donk mwen reyalize gen anpil moun ki dekouraje e menm pa anvi viv ankò nan peyi a. Donk mwen konprann sa ke nou santi a. Mwen menm pèsonèlman, mwen konn gen menm santiman an tou. Men mwen toujou fè yon maksimòm defò pou mwen ale odela de sa ke mwen santi a, paske mwen konnen gen yon pwomès ki fèt sou lavi m, e pwomès sa ki fèt sou lavi m nan tou, se menm pwomès sa ki fèt sou lavi w tou. Donk, men mwen vle di w jodi a, pwoblèm nan li pa yon pwoblèm Ayiti sèlman, men se yon pwoblèm mondyal, paske Labib pale de sa. Donk, se yon verite li ye. Mwen menm mwen vle ke ou pa kite sa ke w ap tande, sa ke w ap viv, dekouraje w nan yon nivo ke ou pa anvi avanse ankò. Donk, m ap ankouraje w jodi a pou rete fèm, pou rete solid, pou pa kite w dekouraje de sitiyasyon peyi w e pa kite w rive nan yon dimansyon kote w gen yon degoutans menm de peyi w. Paske sa ke mwen vle konprann, mwen vle konprann ke Satan, lè li pa ka fè w pa legliz, lè li pa ka fè w sispann renmen, lè ou te gen pwoblèm pou padone, kounye a la w ka padone, lè ou debarase w alò de enkyetid, e kounye a la w viv dan lajwa, ebyen li ka itilize nenpòt lòt outi. E mwen di w sa, Satan li ekstrèmeman entèlijan, li itilize tout domèn, tout fason ke li menm li ka pote yon dekourajman nan lavi w. Donk pa kite peyi a dekouraje w. E Labib di, Satan vini pou li egòje, Satan vini pou li detwi, li vini pou li tiye. Donk nan nenpòt ki fason an l ap eseye tiye w. Donk, pou lamou de Dye, pa kite peyi Dayiti dekouraje w. Sa w fè nouvèl, mwen si ke tout moun te aprann ke Kap Ayisyen li nan inondasyon. Men an menm tan tou, la Bolivi ap viv yon bagay ki difisil konsa. Se lemonn antye ki an boulvès, se pa yon kesyon Dayiti. E mwen si ke nou ap swiv aktyalite Etazini, kesyon eleksyon, e nou wè gon fiti prezidan ki se Donald Trump. Donk ou ka imajine w si mesye sa ta moute o pouvwa epi ou menm ki di ke ou ta renmen sèlman gen yon viza 3 mwa pou ale Etazini. Donk ou imajine w sa k ap rive w avèk yon moun konsa. Donk jodi a, m panse anvan ke ou chwazi, ou deside kite peyi w, li tout osi enpòtan pou konsilte Bondye. Mande Bondye kisa li vle, èske li vle ou kite peyi a? Oubyen èske li vle w al viv yon lòt kote? Donk li bon pa sèlman priye Bondye, èske mwen ka renmen avèk tèl moun, èske mwen ka fè ou fè tèl choz, men lè w rive nan sitiyasyon ki parèt konplike epi ou wè yon pòt de sòti, ou priye, konsilte Bondye. M panse li tout osi enpòtan pou konsilte Bondye nan sans sa tou. Anvan nou lese peyi a, mande Bondye kisa l vle. Mwen pa gen pwoblèm avèk sa pou lese peyi, se yon dwa, se yon chwa li ye. Men mwen vle di w, kote w prale a, pi bon w panse li pi bon. Ou ka di m wi pastè l pi bon lè nou rive Etazini, lè nou rive Lafrans, Kanada, kèlkeswa peyi a, gon seri de pwoblèm nou pa rankontre yo. M ap di w sa, ou gen dwa pa gen pwoblèm elektrisite, ou gen dwa pa gen pwoblèm enfrastrikti, m ap di w sa, tout pwoblèm rete pwoblèm, w ap gen yon lòt pwoblèm. Chak pwoblèm yo endepandaman de dimansyon yo, e gen fason yo tou. Donk, pwoblèm li rete pwoblèm. Donk, nan sans sa, mwen vle li vèsè sa pou ou ki twouve li nan 2 Timote, chapit 3, vèsè premye, li di konsa, sachant que dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles. Tande, dans les derniers jours, il y aura des temps difficiles, car les hommes seront égoïstes, amis de l'argent, fanfarons, hautains, blasphémateurs, rebelles à leurs parents, ingrats, irreligieux, insensibles, déloyaux, calomniateurs, intempérants, cruels, ennemis des gens de bien, traîtres et traîtres, emportés, enflés d'orgueil, ayant le plaisir plus que Dieu, ayant l'apparence de la piété, mais reniant ce qui fait la force. Donk se sa Labib di nan dènye jou sa yo, se sa ke Labib pote. Èske gon bagay ke mwen li la, se pa reyalite sa ke w ap viv? Byen pa yon pwoblèm Ayiti sèlman, men se yon pwoblèm planetè. Pa dekouraje, pa pèdi rèv ou, pa pèdi vizyon akoz de peyi a, akoz de jan peyi a ap evolye. M ap ba w fè yon ti egzèsis. Lè w fin gad videyo a, sòti deyò a, sòti sou Dèlma, sòti sou Petyonvil, sòti sou Kafou, sòti Anplèn, sòti kèlkeswa zòn nan la, o minimòm, w ap wè 5 a 10 Prado, o minimòm, w ap wè 5 a 7 Audi, w ap wè BMW seri X3, X5. W ap wè tout, w ap wè Mercedes. Sa vle di, pandan ke w ap dekouraje, ebyen gen yon lòt pati li menm, l ap avanse. Ou ka di, wi, pastè la pa bon, men se paske l nan koripsyon. Ebyen, jodi a, si l nan koripsyon, sa vle di gen kote gen yon kòb ki egziste. Ebyen, si gen kote kòb la egziste, ebyen, ou menm tou, ou ka fè kòb la nan entegrite. Jis mande Bondye ba w vizyon, ba w rèv, ou ka reyisi an Ayiti, menm jan ou ka reyisi aletranje, Ozetazini, dan kèlkeswa lòt peyi a. Pa dekouraje, pa kite peyi a fè w sispann viv, sispann reve, rete pozitif. Bondye gen plan pou ou. E pou tèmine, men kisa labib di nou nan Pwovèb 16, 1, li di konsa, quand l'Éternel approuve les voies d'un homme, il dispose favorablement à son égard même ses ennemis. Men si Bondye apwouve w, menm moun ki te ka kanpe kont ou a, ebyen Bondye va mete w nan kondisyon pou l sèvi w. Pa dekouraje, ann rete fèm. Randevou dans 2 jours. Donk mwen renmen w, Bondye renmen w, li p ap janm kite w, li p ap janm abandone w. Soyez forts.